Se nou fò ye, Ariel, se nou fò ye. Se nou fò ye, Ariel, se nou fò ye. Se nou fò ye, Ariel, se nou fò ye. Se nou fò ye, Ariel, se nou fò ye. Peyi a pa pou Ariel lage pye w. Ariel, se nou fò ye. Peyi a pa pou Ariel lage pye w. Ariel ale woy, Ariel leve kanpe fò, Ariel ale woy. Ariel leve kanpe fò, Ariel ale woy. Nou leve kanpe fò, Ariel ale woy. Nou leve kanpe fò, Ariel ale woy. Ya la, devan primati a. Yon fason pou n di Ariel Henry, nou konnen li kòm yon asasen. Yon nèg k ap fèt ak asasinay sou moun depi an 2004. Nou konnen Ariel, li se dènye pwodui Jovenel Moïse. Se pou rezon sa a, nou mande Ariel pou l kanpe sou enstalasyon gang l ap fè nan tout katye popilè yo. Kote ke Ariel ap mete milis li yon fason pou enpeche pèp la pran lari pou l di l nan mizè. Dènye rapò New York Times sot lanse a la, li enplike Ariel, li sa, li gen pou wè avèk rnddh. Li rapò New York Times nan, li fè konnen ke Ariel enplike a 100% nan asasina Jovenel Moïse. Ebyen nan yon ka konsa, nou menm nou di konsa nou vin depoze premye pikèt nou la, yon fason pou n voye bay laprès, fè n konnen ke nou pa nan Ariel Henry, Ariel Henry se vòlè, se kriminèl, se asasen. Mèsi. Lè Nasyonal Reyèl e avèk Jida e alye, ansanm dòganizasyon sa yo ki se FAPAP, ki se Mouvman Veye Anwo, ki se CENOP, anpil anpil òganizasyon ki la jodi a, nou vin di Ariel Henry, nou te siyen yon akò, nou pa t siyen akò a pou Ariel Henry te fè zanmi l, fanmi l rich. Nou te siyen yon akò pou popilasyon an te rale yon souf. Lè n gade Ariel Henry fè ti mamit diri a vann 20 dola. Nou pa t siyen akò, lè n gade, nou wè ensekirite a ap ogmante. Nou te siyen akò, lè n gade, nou wè kidnapin nan ap ogmante. Nan sans sa, nou menm ansanm òganizasyon yo, nou mete pye nou atè, nou di fòk Ariel Henry kite pouvwa a, paske Ariel Henry se yon enkonpetan, li pa kapab, li oblije kite tèt peyi a. Nou lanse 7 janvye pou 7 fevriye, 7 fevriye, Ariel Henry dwe lage pye l. Mèsi. Nou menm onivo òganizasyon de baz, òganizasyon popilè yo, se pa konfyans nou te fè Ariel Henry, paske nou te deja konnen Ariel Henry se yon PHTK misye ye. Men, pa rapò avèk eta peyi a ye, nou te panse Ariel Henry te kab ofri yon minimòm de konsyans pou l ta pran an kont sitiyasyon de popilasyon, sitiyasyon popilasyon ayisyèn nan. Mwen panse ke nou te panse nan eta peyi a ye, Ariel Henry ta ka konprann jodi a, li pa ka nan kòripsyon, li pa ka nan favorize lavyolans, li pa ka nan favorize lakòripsyon anndan peyi a. Donk, nou vin wè ke Ariel Henry, se afè pa l l ap regle, li pa nan kesyon mete sekirite anndan peyi a, li pa nan kesyon apèzman sosyal, okontrè, se agravman sosyal, se agravman sosyal olye de apèzman sosyal ke Ariel Henry pote anndan peyi a. Nan òganizasyon de baz yo, nou gon revandikasyon ki jis, nou gon revandikasyon ki jis ki se sekirite anndan katye popilè yo, ki se amelyorasyon kondisyon vi moun anndan peyi a. Jodi a, yon nèg ki kite batay sa a ka fè afè pa li, nou menm nou pa ladan l ankò, piske SDP se bò kote Ariel li ye, yo pa demisyone, malgre yo wè Ariel Henry se afè pa l l ap regle, se afè Martelly l ap regle, li pa demisyone, nou menm nou pa nan SDP, nou pa nan fizyon, nou pa nan inite, tout blòk ki kanpe bò Ariel yo, nou menm pèp la, nou retire kò nou, paske se gwoup nèg ki ap souse peyi a, ki p ap travay nan enterè popilasyon. Nouzòt, antanke òganizasyon popilè, antanke avangadis popilasyon ayisyèn nan, nou kwè nan jistis peyi nou e n ap mande pou lajistis kontinye ankete, n ap mande pou lajistis kontinye ankete, kèlkeswa moun ki enplike nan lanmò prezidan Jovenel Moïse dwe reponn kesyon lajistis e al jije konvenableman al pije pou l pije pèn li, peye sa li fè anndan peyi a. Se sa ke nou zòt, ansanm dòganizasyon de baz yo, ansanm dòganizasyon popilè yo, ke nou di anndan peyi a. Nou menm òganizasyon fanm, atravè FAFPAF, AFOKÒF, nou mande pou PM Ariel Henry respekte akò 11 septanm nan paske nou te parafe anba akò 11 septanm nan. Nou wè nominasyon sou nominasyon ap fèt nan atik 3 atravè akò a ki di ke PM nan dwe, lè l ap renouvle nouvèl gouvèneman l lan, se pou l kontakte nou, se an akò avèk nou. Nou wè PM nan pase nou nan farin. PM Ariel Henry se yon blofè. Ebyen jounen jodi an nou pran beton an, nou di se pou Ariel Henry respekte akò a. Nou menm fanm, òganizasyon fanm, nou di nou pa kapab ankò. Si PM nan pa respekte akò a, pa aplike akò a kòm sa dwa, ebyen l ap bay talon l avan 7 fevriye 2022, se pou PM Ariel Henry bay talon l. E nou menm.